Yo gen Sendomeng, nou gen Gonayiv. Yo gen Gonayiv, nou gen Sendomeng. Kanaval, mete malèz la, bon, n ap pran rit la nan men Barikad. Kòman nou ye? Kòman nou ye moun yo, n ap fè banbi? Hello, hello, hello. Gwo malo. Wo, Ti malo. Gwo mal vote kòb bay fanm, li vote 3 bokit dlo. De nan men youn nan dan, podo, podo, podo. De nan men youn nan dan, ann rele anmwe. De nan men youn nan dan. Solange, sa k ap fèt? Ba nou poze. Non, fò m chante wi, ane sa. Fò kisa? Fò kisa? Fòk mwen chante. Nan kisa? Nan kanaval la? Nan, genlè ou konnen koral legliz ki pral fèt. E koral ou moute. E koral ou moute jan nonbe, jan nonbe. Non, m ap chante. Oh, m gen vwa pou m chante. Ou gen kisa? M gen vwa pou m chante. Menm pou pale ou pa gen vwa. Peyi kraze. L ap mikse vwa m. Ah, ou gen sparking kreyòl. Non, l ap voye m design. E vre? M konn sa deja. Designer li ye? Yes. Designer nan vwa. Pa gen pwoblèm. King Girl ap mikse vwa l. Ade m konnen gwoup la la gen 3 chantè. Mwen menm, Malis. Ki moun? Nay. Ki moun? Ki moun? Mwen menm, Malis, Nay. Kosta ap fè alto. L ap fè egi. M ap fè egi a tout fil. Wi, egi, egi fil. Ale, Malis ap antre la. Malis ap chante li menm, li menm, li ap Non. Ou t ap ri mwen. Depi la m kòmanse ap ri, wi. Malis ap chante. M ap chante, m pa konn sa m ap di yo chante a. Malis pa konn chante, se konsa ou pa renmen. Sa va la, wè sa ou pa konn chante, wè, ou pa janm tande chante nan bouch sa. Oh, mwen pa, gwo mwen chante byen mwen. Oh, mwen menm, e sa m fè pou vi m, wi, chante. Etwal la, e, Tiyonfle mache vit. Tiyonfle! Tiyonfle! Kanaval la m kòmanse la. Nou gen Gonayiv, yo gen Sendomeng. Nou gen Okap. Yo gen Babalo. Nou gen Senmak, yo gen Jimani. Yo gen Ajantin, nou gen Brezil. Anmwey. Yo gen Ti Konstan. Nou gen Ti Konstan. Nou gen kiyès? Yo gen byen deke. Yo gen byen deke. Nou gen byen pase. Nou gen byen bouje. Bon, la gen chyen, ban m pran. Eh, pa fè sa, ti bout blan. Pa fè la. Poze, poze, l ap kouri. Pa fè sa, ti chyen. Chen konn kouri pou chen. E pa pou papa. Si yo vle, ann ale, apre sa, vès mwen ap antre. Gwo mal, wo, wo, wo. Gwo mal pote kòb bay fanm, li pote 3 bokit dlo. De nan men youn nan dan. Pèdè, pèdè, pèpè. De nan men youn nan dan. Pèdè, pèpè. De nan. Gwo malo. Wo. Lè n tounen, n ap tcheke sa tou. Ale la. M tande sa l ap vini non. Gwo mal pote kòb bay kawotchou. Li an sante, wi. Man, se pwoblèm motè li gen, men. Gwo mal pote kòb bay pwoblèm motè. Menm limyè, bon limyè li gen la, wi. Bon, la, e fake la, e plastik la. Plastik la. Bon, m pa ka di fake, men. Solèy bon, m chante sa, non? Gwo malo, wo. Malis pa vle kite yo di bagay sa. Sa l pa vle kite di a, gwo mal? Gwo mal la, wi. Malis, malis. Non. Fè a, kòman w ye la? E fè a. Fè kriye. Yo fòm, wi. Wi, pou nou nèg nou la. Menm poul la pouse. Bonjou. Bon, nou kay Ozanfè la. Nou vin travay. Pi mal ke bèt. Sa gen sitwayen? Kòman w al gad match la? Nou vin travay lè vin gad match. Wi. Vye Argentine ankò. Vye Argentine, tonbe di a, vye Argentine. Argentine ki vye a, gade souka avèk moun, avèk vye Argentine. Poze kò nou, sa nou pè la, sa nou pè. Li prale nan sa. Nan sa, nan sa. Nan sa, yeah, li prale. Mwen wè konbyen fanatik Argentine ki la, 2 wi. 2 wi. 2 grimas ankò yo. Tout bon moun yo nèt fanatik Brezil wi. Iya papa, iya papa, iya papa. Kwè. Nou konn sa n ap gade pa vre. Nou se fanatik fidèl. Lè nou avèk yon ekip, nou avèk yon ekip. Sa w wè sa? Ou ka fanatik pase fanatik Brezil? Kisa? Nou menm se Brezil ki nan san nou wi, nan san nou. Depi Brezil ap jwe kòmsi nou an danje. Nou menm Ajantin pa nan san. Epi lè fini se lè Ajantin genyen epi nou afiche nou. Kisa? Kat sa e ka se lè koup di mond. Pa fè bri. Freestyle la, talè fò freestyle la fèt. Wi, malgre freestyle. And the king and the bow. Li poko inè non. A kilè match la? E pa 2 zè? Konkou freestyle la pral fèt ou menm Gabo. Mwen menm freestyle. Wi, Gabo, Gabo ka freestyle monchè. Gen tit la, n ap fè Latibonit. Latibonit. Nou sou Latibonit. Latibonit. Pran kout mamit. Tou pran kout mamit. Yeah. Bon jan nou fè. Nou fè hit. Yeah, epi lè nou pran manje a, nou pran nan ti bokit. Nan ti bokit, yeah. Epi gade, gon feeling nan manje a lè l pa kwit. Lè gon, yeah, ou te prepare. Non, monchè, nou pa dakò tit sa. Enpwovize, monchè. Ou te prepare sa, sa.